kòmanse nan eklere. Kote Mansana? Mansana! Oh, Mansana, oh! Plezi, papa! Monchè, depi maten, kote, sa w fè nan kay la? Kisa w fè nan kay la? Kisa w fè nan kay la, m ap pale w? M pa t kite anyen pou m fè non, papa. Kòman w pa t kite anyen? Te kwè te gen manje pou w te fè. Sa l te ye la? W ap mache frite, èske m voye w manje kabrit? Pa t gen chabon pou m te fè manje a. Pa t gen chabon? Non. Avanyè la m achte 75 goud chabon, kounye a w di pa gen chabon. Papa, ti kal chabon sa l pa t ap sifi. Se pa sa w genyen, se bagay visye w genyen. Al pran sant manje ka moun ou genyen. Ou mèt te mèt kwit diri blanch lan, ou pa p manje. Papa, papa, achte bagay pou m fè manje yo gou. Aprè lè semèn la, se nan may moulen m pral lage w. Gade, sèl sa mwen m konnen m ap di w, m wè w kòmanse jòn. Ou ta fè m pèdi kòb la. Kòb mwen enstwi nan ou an, mete w nan inivèsite, fè w pakèt bagay. E dezòm pèdi, se sou fyèl mwen w ap mache. Se sèl sa m ta di w. Gade, ou wè, m pral nan bouk lan, m pral dèyè yon kòb. Si w kite m ta vin jwenn ou pa fè manje, m ap bat ou pi rèd ke madanm ou. Se sèl sa m te ka di w. Ret trankil, se remèd kò, se dlo ki benyen kò. Ou tande sa m di w la? Wi papa. Tèlman bon pawòl la chaje tèt mwen fè m pa konprann mèt kisa m ap fè. Se pa konsa papa m pale anpil. Hey! Jezi o li mete m lekòl, li pa vle m nan renmen. Epi sa pou m panse l ye? Sa vle di m ap rete konsa m p ap janm fè yon ti renmen menm nan vi m? Hey! Ban m chache telefòn mwen m wè lè sa. Paske m gon ti pawòl, fò m pale ti pawòl sa avè l pou n konn kòman n ap fè bagay la. Alo sè m cheri, kòman w ye la? Kote w ye la? An ok ok ou lakay ou? An ban m di w sa, si w ta rive kote m nan li ta byen enpòtan wi. W ap vini? Enben ok cheri m ap tann ou, ou konnen nou toujou gen ti pawòl nou pou n pale. Wi ma chérie, m ap tann ou kòkòt. Vin kounya wi, kounya kounya m ap tann ou. Dakò ma chérie. Dakò. Depi talè a m ap tann ti manzè la menm, a ti manzè pa janm rive sou mwen menm, sa k pase la? Fè m kanpe anba yon solèy cho, fin di m l ap rive menm dat sa menm li poko rive. Bal ti pawòl la paske ti medam sa fò mwen avèl. M tande manman m di konsa ou la. Manman m fou. Oh ma chérie! Kòman w ye chérie? Pitit mwen anfòm chérie. Pa janm wè m, pa janm tande m. Chita. Pitit, dat m ap tann ou la. Eh, ou gen news pou mwen. Ban m zen pitit. Pitit, konnen nou tout tan ap pale ti pawòl nou. Ok chérie. An mwen dakò. On ti gason pitit. Ki bon, bèl ti moun, bèl ti bagay. Bon ti gason. Ti diri san pay, pa vre? M tande paran m ap di, oh l pa vle m nan renmen. E granmoun sa yo konsa yo, pa granmoun vye granmoun sa yo konsa yo tou y ap vini yo pa nan Li genlè panse m ap fè vyèj mari. Li pa t ap ri non. Vyèj mari l panse m ap fè. E pa vyèj mari sou latè ankò. Gad on sezisman. Kounye a la m rele w pou m di w sa. M pral montre w foto a pitit. Avanse non. Diri san pay toutswit. Waw, bèl ti pitit. Waw, cute li. Mande papa m di konsa. Non, poko kraze avèl. Pandan pitit m al lekòl. Bèl ti pitit, papa, li pa pran pòs Pandan m pral lekòl epi lè m gade pou m. An pa pran pran ete. Ti gason epi ti gason. Sa gen nan, sa gen menm. Pale m de ou, kote w soti ou menm? Kote w soti? Nan vant manman m, wi. Se ou menm k ap gate l pou mwen. Non, m pa gate l. Se ou menm k ap gate l pou mwen. Sa, non. Kounye la, pou mwen gen timoun lakay mwen, èske w chache dlo benyen deja? Pou m kite l nan sèk. Oh, se yon limenna w ye, fout ou kò deyò nan kay la, tande. Ou menm menm, kote w jwenn avèk vye moun sa yo? Hein? Kisa w vle m fè avè w isi an la? Genlè pito m te fè yon ti kochon m ta gen espwa griyo. Paske m pa gen okenn espwa ankò. Garanti m se nan lekòl, men kounye la m te dwe ap pale de afè nèg. Kounye la, mete w deyò tou. Ou bezwen al jwenn li? Non papa, ou pa bezwen mete m deyò. Kounye la. Pa anyen m t ap di avè l non papa. Bon m tande w ap di m li bèl, li bèl, li bèl, li bèl. Sa k pou bèl konsa? Se li menm pou t ap moutre m yon moun papa. Kisa l ye? Wè nan bagay sa? Wè nan bagay sa? Sèlman bat pou pa al dòmi anba pon. Se sèl sa mwen menm m ap di w. Kounye la, se sa w vle fè? Hein? Pale m de ou non. M pa fè anyen non papa. Wè. O papa Bondye. Ou wè mwen menm? M se sèl nèg ki pa manje anyen frèt non. M ka ba w sa w bezwen an tande. M ap ba w nouvèl ou. Nouvèl ou bezwen an m ka fè w jwenn li tande. Pa gen pwoblèm. M make sa pou w nan fèy kay la. Pito m ta jwenn yon lòt moun vin la ankò tande. Non papa m W ap konn kisa k ap pran tande. Paske m wè y ap moute tèt ou. N ap jwenn. Alo? Bebe? Ah cheri, dat ou mete m kanpe la nan yon solèy bagay sa yo m ap tann ou pa janm vini. Ah cheri, ki bagay papa sa w ap di la cheri? Ki bagay papa w ap di m papa w pa vle vini bagay sa yo? Men non, fò w konnen ke ou menm ou gen vi w pou fè tou bagay, sa vle di w ap fè tout vi w ansanm a papa w? Ebyen, cheri m pa bezwen konnen degaje w, m ap tann ou la, m byen anvi wè w la, m byen anvi fè yon ti lanmou la, degaje w. Degaje w, nèg la p ap gentan wè w, li p ap gentan wè w, nou p ap fè anpil tan. Ok chouchou m ap tann ou kounya. M byen wi, m byen kontan anvi wè w. A se mwen cheri, m byen kontan anvi wè w. E vre. Mwen son bebe, bon m di w, jan w di m papa w mechan. Non men chita cheri, papa m pa la. Ah cheri, ou frajil wi, si papa w vin la l ap bay, m al reyaji. Kòman w ye bebe, kòman w te pase? Byen, byen. Ou vrèman bèl, cheri fè yon ti kanpe mwen. Ou vrèman bèl cheri. E vre? Son boul fanm konsa mesye nèg la anvi fèm bèl a. Wouyy papa m jalou vre wi. Ou manje deja bebe? Wi m manje wi papa m te konn fè manje mwen manje. Ki manje ou te manje la? M te manje diri. Li te gou menm ki te fèl? Wi li te gou, ou konnen depi lè mwen fèl li gou m konn fè manje wi. Woche, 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 woche. Kisa sa gen la? Kisa pou gen la? Pale m de ou, pale m de ou menm. Kisa gen la? Kisa gen la? Kisa gen la? Kisa gen la? Pale m de ou menm. Kisa gen la? Ou vini lakay mwen, lakay mwen ou vini wi. Se lakay mwen ou vini, kisa gen la? Pale m de. E fò w fè l met sou tè a, ou t ap pran l? Se mwen menm ki envesti nan li. Sa pase la? Ki kado? Yo, poze, poze. Koman poze? M ka fè dlo Kounye la, ou pote rastaman. Ou pote rastaman sanzave vin ansanm lakay mwen. Non, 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 ban m di w. Wè, a nèg grav nou an afè la. Monchè, gade. Se sa m te ka di. Monchè, ou konn se sa m ap di w? Talè, pa mwen, pa mwen, pa mwen. Pa mwen, zanmi. Ou pa pa mwen, manman m, non. Kowona deyò, foti bat, foti bat, foti bat. Sa k pase? Manman m rete Kafou. Ou pa pa konn manman m nan. Manman m te konn avèk Jezila, timoun sa yo. Monchè, sèl sa mwen menm m ap di w, non talè poko. Non talè. Sèl sa mwen menm m ap di w, m ta renmen pou nou marye. Ou mèt ban mwen l la. Non, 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 m ap pote l tounen ba ou. Mèt pou mwen. Lè m bezwen l, m ap ka jwenn li. O, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ebyen oke. Pa gen pwoblèm. Kounye la, Nèg sa yo gen zam, ou mete nèg sa a zam nan kay la? Ou tap touye m. Non papa.